Hey guys! Mwen retounen sot an Izrayèl, Ejip, Palestin ak yon gwoup de 50 Ayisyen ki sot Chili, Etazini, Kanada e 30 Ayisyen ki sot an Ayiti e pami yo 25 ladan yo potko janm vwayaje ditou. Imajine w pran 25 Ayisyen sa yo pou la premyè fwa ou fè yo monte chamo anfas lè piramid d'Ejip. Best feeling ever! Men m retounen tou avèk bwat olèt mwen k ranpli avèk moun k ap poze m kesyon, Johnson, Lawisi mande pou deside pran Ayisyen menm jan avèk Chili te pran Ayisyen. Sa w panse? Ban m di w sa m panse. M panse ke nou tounen nouvo esklav mondyal. Nou tounen des juifs errants dans le monde. Mwen panse ke nou p ap fè imigrasyon jan imigrasyon ta dwe fèt. Nou genyen yon grenn bagay ke n ka ekspòte an kantite kounye a an Ayiti. Li rele moun. Si nou wè ke e Chili bezwen nou eta sa a. Si nou wè kounye a Lawisi bezwen nou eta sa a. Nou wè lafwa dènyè yo Taywann bezwen nou eta sa a. Nou wè Giyàn Fransèz bezwen nou eta sa a. Enben se pa ke yo vle fè nou yon favè. Se paske yo reyalize ke nou genyen yon gwoup de moun ki ka bourike. Se paske yo reyalize ke nou genyen yon gwoup de moun ki kapab travay di e sistèm nan bezwen moun sa yo paske ekonomi ke yo genyen yo pa fèt ankò pou moun ap travay a la men. E yo gade yo wè Ayiti gon bann moun jiskaprezan se a la men nou travay, nou gen fòs brit, so yo gen bezwen nou. So then, olye ke nou chita ap voye our worst, m ta sigjere ke nou voye our best. Ban m di w egzakteman sa m vle di. Si w gade pou an 1957 yo, Duvalier voye our best andeyò d'Ayiti. Ki fè nou soufri kounye a. Men, ou pa vrèman tande Ayisyen an Frans lan ap plenyen diskriminasyon jan Ayisyen Miami an, ki te basically not the best Haiti te genyen, paske se ansyen kiltivatè dans le Grand Nord ki te pran bato ki vin boat people k al Miami. Kontrèman avèk les intellectuels ayisyen ki rive an Frans oubyen ki met tèt yo an Afrik, k al nan ekri diskou pou Mobutu Sese Seko, paske they were the best Haiti ka ofri, ke yo te rele nou the Frenchies. So, mwen kwè ke Ayiti rate yon gwo chans avèk Chili. Olye ke n te annik kite tout Ayisyen boure nan yon avyon, pote plis ke 600 milyon dola ameriken Chili, paske nou achte yon tikè 1500 dola, nou ale nou avèk one way, nou pa tounen, avyon an kenbe rès bò a. Yo mande nou pou n ale ak 1000, 1500 dola nan pòch nou kòm lajan pòch. Lè n rive, lajan sa a rete Chili pou n depanse nan kay. So, nou kontribiye prèske yon bilyon dola nan ekonomi Chili a nan 3 zan. Chili genyen. Anplis de sa, nou gen 240 mil jèn ayisyen ki nan trantèn yo, ki pral fè 35 an ankò ap bourike Chili salè minimòm paske nou pa gen bon enfimyè, nou pa gen bon doktè, nou pa t gen bon avoka ki te ale, nou pa t gen yon plan gouvènmantal. Sa vle di nou pa t gen yon gouvènman ki di Chili, tande m byen. Men enfimyè sa yo ki fini nan tout lekòl enfimyè nou yo, se vre yo fini. Yo pa pale panyòl. Men ba yo chans 1 an pou yo pale panyòl, epi pran edikasyon yo te gen isit la, ba yo yon egzamen, fè yo vin enfimyè, ba yo yon djòb, epi voye 10% nan salè yo pou nou. Lè sa a kounye a ou t ap gen yon gwoup moun ki respekte k ap travay nan sistèm nan. Okontrè, kisa w gen kounye a? W gen yon bann Ayisyen ki al Tarka, k al Lineles, k al travay nan jaden. So, nou pratikman tounen nouvo esklav mondyal. Lè Lawisi deside pran Ayisyen kounye a, gouvènman ayisyen pral fè menm tenten an. Ouvri pòt la, kite nou ale. E se pa the best Ayisyen yo k prale ankò. Ou p ap gen yon kontwòl, ou pral rive y ap mande w menm tenten an. DCPJ p ap ba w papye menm jan w wè n ap fè ak Chili yo la, paske DCPJ pa gen kouran pou konpitè l fonksyone. Nou gen yon disfonksyonalite konplè. So, lè Lawisi voye vin pran w lan tou, si w ale, brother, se pa Crimea, kote l te pran nan men Ikrèn, l ap voye w al travay. Se Sochi, kote l fè frèt amò. Se nan pi gwo kote, tout kote yo ap eksplore gaz natirèl yo, li pral voye w al travay, ou pa abitye ak fredi. Toutalè konsa ou pral tande n ap kriye, menm jan Chili an te gen. Poko gen, pa gen nèj Chili. Santiago, gen nèj nan mòn yo. Ayisyen ap di w ke fredi a ba l dyare. Imajine w lè w rive kounye a w pral travay nan zòn Siberi, Siberia. W a konprann sa m ap di w la. So, yon lòt pwoblèm ankò m reyalize, se ke moun pòv siviv. Moun pòv pa kreye kominote. So lè nou tout leve, ansyen kiltivatè, nèg ki pa t fini filo, nèg ki pa t fini reto, pandansetan yo elimine reto ann Ayiti, epi yo pa di w kisa pou w fè, epi w deside ou leve, w al Russia, ou leve, w ale Chili, enben, ou pral pase yon tan de soufrans. I would suggest ke gouvènman ayisyen, si peyi sa yo ap bezwen nou tout bon, pou n gen yon policy, pou n gen yon plan dimigrasyon, menm jan Filipin fè l avèk Lèzetazini, Kanada pou enfimyè l yo, e menm jan Lèzend fè l avèk Dubai, menm jan e kòm Filipin tou fè l avèk Lèzend, avèk Dubai pou yo rekonstwi. An nou kòmanse striktire tèt nou. An nou pa al bay tèt nou, ekspoze tèt nou kòm dè esklav modèn mondyal ankò. Ankò, jèn Ayisyen, ou ka ale Larisi, pa gen okenn kòd k ap kenbe w. Men konnen ke lavi w pa pral osi fasil nan peyi ewopeyen sa yo. Konnen ke w se nwa, ou se nouvo fòm desklavaj ke yo genyen, eksepte yo peye w yon ti bouna monnen. Olye de sa, èske m ka envite w pou nou met tèt ansanm pou nou konstwi yon peyi, pou nou sispann tounen the new kind of juif errant dans le monde? Se sa m ta sigjere. Non pa m ankò se Johnson Napoléon, mesye Facebook la, and I love you. Mwah!